Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Se chanèl YouTube ou Vision de Haïti e paj Facebook nou, Remèd Fèy Naturel et Plus ki rantre lakay ou. Kòm nou wè nan tit la deja, jodi a nou pote remèd, nou pote plizyè remèd ke ou kapab fè lakay ou a baz de pwodui natirèl pou rim sèvo. E gen anpil moun ki ekri nou sou Messenger, nou potko ka reponn avèk kòmantè yo. E semèn nan toujou mwen anpil moun ap mande rim sèvo, nou oblije wè se yon ijans, se yon obligasyon jodi a pou nou lage videyo pou rim sèvo a a baz de pwodui natirèl. E pou nou kòmanse nou vle di mèsi a ou menm k ap gade videyo a. Si se yon moun ki pantan sou chèn YouTube la pou premye fwa, nou di w byenvni. E ou menm ki deja la, nou di w mèsi. E n ap mande w pou pataje videyo sa paske anpil moun gen pwoblèm rim sèvo. Ok? Epi nou mande w pou w kapab abone avèk chèn YouTube la. Si toutfwa ou wè s'abonner a ekri an wouj, konnen w poko abone a chèn YouTube la. E abone a paj Facebook Remèd Fèy Natirèl e plis sa, konsa ou kapab ede nou grandi pou nou kapab pote plis videyo pou ou. E li bon pou pase vizite chanèl la paske nou gen anviwon 5 videyo nou apèn lage, te kòm pou moun ki wè y ap fè bagay nan dòmi, kòman ou kapab fè pou chase sa, pou sa pa rive. Nou gen yon videyo nou sot lage sou fibwòm, epi pou moun règ yo pa vini, epi pou moun règ yo iregilye, epi nou sot lage yon videyo tou pou moun ki gen pwoblèm enfeksyon irinè. Aprè ke videyo sa nou pral lage la, nou gen yon lòt videyo ke nou pral lage pou moun ke y ap peze nan dòmi, kisa w kapab fè pou sa pa rive w ankò lè w ap dòmi. Ebyen, jan w wè m di w la, nou prale byen rapid e avèk tretman pou moun ki gen pwoblèm rim sèvo. Ebyen, e rim sèvo a, kisa li ye? Anpil moun ta renmen konnen kisa ki rim sèvo a, epi ki sentom moun nan kapab santi lè li gen rim sèvo a. Rim sèvo a, m kapab di, nou kapab di se yon enfeksyon ki lokalize li nan vwa respiratwa moun nan, pi patikilye nan nen moun nan. Enfeksyon sa koze pa yon viris ki rantre nan òganis moun nan. M kapab di se yon miltitid, yon plizyè viris ki reskonsab rim sèvo a. Lè moun gen rim sèvo, men kisa ke ou kapab santi, men ki sentom ke ou kapab santi lè w gen rim sèvo. Ou kapab santi ekoulman nazal, nen w ap koule rim, epi ou ka wè w gen etèniman, w ap estène. E gen moun tou ki konn gen tèt fè mal. Tèt fè mal la konn lokalize nan fwon moun nan. E gen moun li konn ba moun nan fyèv. E gen moun ki toujou santi ke yo fatige, yo santi malèz. Genyen ki toujou santi tèt yo lou. E gen zye yo toujou ap fè dlo. Tout sa yo se sentom moun ki gen pwoblèm rim sèvo. E si w pa ta trete l, e li ka vin konplike. Lè sa, li ka vin ba ou pwoblèm sinizit, anjin, e bwonchit. Se lè w pa fè tretman, li vin gen konplikasyon, lè sa l ka vin ba w tout pwoblèm sa yo. Sa k fè li enpòtan anvan ke li vin ba w pwoblèm sa yo pou w fè tretman byen rapid. Pou nou kòmanse, nou vle di w, e fòk ou pran vitamin C, kòm ji sitwon, pou kapab ranfòse sistèm iminitè w, pou kapab fè fas ansanm avèk, pou kapab konbat rim sa. E nou gen anpil remèd ke nou pral ba ou. Men premye remèd la, men kisa ke w ap gen bezwen. W ap bezwen ten, w ap bezwen sitwon, w ap bezwen jiwòf, w ap bezwen jenjanm, w ap bezwen myèl, epi w ap bezwen fèy mant. Epi w ap bezwen yon bokal fayans. Ebyen men kòman ke w ap fè l. W ap vide myèl la nan bokal la. Ebyen lè w fin vide myèl la nan bokal la, epi w ap pran zonyon an, yon zonyon vyolèt, koulè wouj yo, epi ou rache zonyon an. Ou rache zonyon an, ou rache zonyon an byen rache, lè w fin la, asire w ke w lave zonyon an, epi ou vide li nan bokal ki gen myèl la. Apre sa, ou pran jenjanm nan menm jan, ou rache l ti moso oubyen ou graje l. Swa w rape l tou, si w jwenn yon rap, ou rape l. Ou rape jenjanm lan. Epi lè w fin rape jenjanm lan, w lage l nan bokal la sou myèl la. Ebyen pou fè, pou jiwòf la avèk fèy mant lan, w ap pran yon pilon, ou pile fèy mant lan ansanm avèk jiwòf la. Lè w fin pile l, epi ou lage l nan bokal ki genyen myèl e jenjanm lan, zonyon an, ou lage l ladan l. Epi lè w fini toujou, ou pran ten an. Paske ten an bon anpil, ni jiwòf la. E ou pran ten an, si w jwenn ti ten an li bon, si w jwenn gwo ten etranje a tou li bon, epi ou pran ten an, ou retire l nan bwa ke l ye a, ou rape l, ou pran ti grenn fèy yo, epi ou lage l nan bokal la. Ebyen lè fini kisa w fè, ou pran sitwon an, 3 bèl grenn sitwon, epi si w jwenn sitwon mi, li ankò pi bon, paske sitwon mi an li plis terapetik. Epi ou prije 3 grenn sitwon mi ladan l, epi si w jwenn yon sitwon vèt, ou graje l, ou lage ti jès sitwon vèt la nan bokal la. Apre sa, ou fèmen bokal la pandan pou 24 èdtan. Lè w fèmen l pou 24 èdtan, apre sa ke w al ou kapab bwè ladan l. Si timoun nan poko gen 12 an, pa mete jiwòf nan resèt la, paske jiwòf la pral yon ti jan twò egzajere pou timoun nan. Si l poko gen 12 an, pa mete jiwòf nan resèt la. Ebyen, remèd la 24 èdtan, ou kite l toufe pandan 24 èdtan. Men kounyeya, lè w fin prepare remèd la, kisa w pral fè? Ou pran anviwon 2 kiyè jiwòf, ou mete bouyi. Ou mete 2 kiyè jiwòf bouyi nan yon kaswòl, ebyen lè l fin bouyi, ou vide l nan yon bòl. Lè w fin vide l nan bòl la, epi ou kouvri tèt ou avèk yon sèvyèt epi ou mete vapè a anba nen w, ou respire vapè a nan nen w avèk nan gòj ou, ou respire vapè a jiskaske li frèt, ou respire l pou vapè a rantre nan narin ou, pou l rantre nan nen w, e ou respire vapè a. Ebyen lè w fin respire vapè a, byen respire vapè a, kisa w fè? Epi w ale nan siwo ke w te prepare a, epi ou bwè yon kiyè maten, yon kiyè midi, yon kiyè aswè. Epi ou bezwen yon ti lwil masketi. Lwil masketi a, w ap pran l, ou pase l nan nen w, anba nen w, ou mase l avèk nen w, ou pase l sou tout fwon w, ou mase l nan tout vizaj ou. E ou kapab fè sa sitou le swa avèk le maten si w pap sòti le maten, oubyen si w sòti le maten ou kapab fè l sèlman le swa, ou pase ti lwil maskriti a sou nen w, anba nen w epi nan tout vizaj ou. Li bon anpil. Answit si w ap sòti nan lari, asire w ke w mete kach ne pou w pa pran pousyè, pou w pa agrave pwoblèm ou an plis toujou. Asire w ke w mete kach ne avan ke ou sòti nan lari. Lòt resèt ke ou kapab fè se a baz de, ou ka nèk mete yon ti dlo tyèd, lè dlo a tyèd ou desann li, ou prije yon grenn sitwon ladan l epi ou mete yon ti myèl ladan l, ou bwè l. Ou ka bwè yon tas maten, ou ka bwè yon tas a midi epi ou ka bwè yon tas aswè. Epi ou kapab fè. Oubyen lè w leve le maten, si w gen pwoblèm rim sèvo, ou jis pran yon dan lay, ou koupe, ou kraze ti moso, ou kraze ti moso epi w vale l chak maten. Li bon anpil, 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 anpil. Pataje videyo a, abòne, mèsi, babay a la pwochèn.